Ou wè pou bon plezi yon lè, menm si w ka manje poul, achte yon ti aransò manje. Sa yon konsèy m bay a chak moun ki malad la. Pou bon plezi, wi, pou bon plezi, menm si w ka manje byen, m pa pral di w kriye manje mal la non, men pa twò alèz, pa twò konfòtab. Li bon kounye a, ok. Alò, m t ap di nou, sa ki yon ti jan etone m nan sitiyasyon sa. Sa ki yon ti jan etone mwen, se wè m soti nan sitiyasyon nou ye a, m soti lakay mwen epi m ap gade m k ap dòmi nan lakou legliz. Pandan nou retire anpil moun nan lakou legliz kounye a, men mwen menm frè Luckson, mwen menm frè Luckson, zòn pa fè moun, ki tounen al dòmi nan lakou legliz paske nou te oblije kite kay la. Jiska prezan m ap pale avè w la, nou oblije abandone. Ou konprann? Nou al dòmi nan lakou legliz. Ou pa di tèt ou yon bagay, ou pa di tèt ou, o, men poukisa Bondye kite frè Luckson fè bak sa? Men kite m di w yon grenn bagay, nou chante kantik yo, abandonne ta vie. M al pi lwen pou m di petèt yon vrè kretyen kèkfwa ou pa gen pèsonalite. E pa paske w pa genyen l vre non, men gon kote si w pral gad sa w ye. Gon kote si w pral gad klas ou fè. Gon kote, frè m Nixon, gon kote si w pral gade etik ou, pral gade kòmsi pozisyon w nan sosyete a, ou gen pou w di Bondye pa egziste. Ou konprann? Si pa gen son, sa yon lòt pwoblèm. Awa m bon la. Awa m bon la. Gon kote, m te fè yon ti plen. M ap gade mwen menm ki patisipe kòmsi nan mach. Kote pou pastè e, ki a? Wi. Alò, lè m di m patisipe nan, e m ap di tèt mwen, m di Senyè, bon, ou fè m al patisipe pou m kont yon bagay epi bagay la rive m. M al pase yon bagay kont yon bagay kounye a men bagay la rive m. Kounye a menm nan sitiyasyon. Sa e lè yo pral avè m. Ou konprann? Sa e lè yo pral avè m. Men Bondye granmoun tande mezanmi. Bondye granmoun, li fè afè l jan l vle, li fè l lè l vle. Ou konprann? Antouka, e nou pa ka di nou tounen ofisyèl paske m di nou sa gen bagay, gen kèk ti aranjman m pral fè. Djama Sibi m salye w sè m. Men. Bondye nou an gran. Èske m ap jwenn 5 moun ki di sa anba live la? Bondye p ap livre pitit li. Bondye p ap livre pitit li malgre feblès nou. Men Bondye p ap livre pitit li. Ou konprann? E mwen byen. Lè m di m byen an, m oblije di m byen. Paske fò m atire pozitivite sou mwen. M pa pral di m mal. M pa ka atire sa. Mwen byen, e m kwè menm pozitivite sa, m ap toujou pwojte l a madanm mwen, pitit mwen pou m fè pase. Yo yon ti jan enkyè pou mwen. Lè yo wè m nan kay la apre, lè m ta fè yon jou m pa pale, madanm mwen enkyè, èske sa p ap domine m? M oblije mande Bondye fòs, ou konprann? Men, responsab pa piti. Imajine w w ap kite lakay ou epi w ap di pitit ou, nou mèt preche, m ap tounen. M te toujou di l, gen bagay levanjil p ap epanye w. M te toujou di tou, gon sitiyasyon w tonbe ladan l, Bondye tonbe ladan l avan. Bondye desann ladan l avè m. M p ap di tonbe. Bondye desann ladan l avan. M ap imajine 3 jenn ebre ki nan fon dife. Yon grenn cheve nan tèt yo pa brile. Ou konn sa k fè yo pa brile? Avan yo desann, avan yo tonbe nan dife a, Jezi te gentan desann nan dife a. L al fè yon transfòmasyon. Danyèl o fòs o lyon, avan Danyèl desann nan fòs la, Jezi desann nan lyon an, l al kalme lyon yo avan, kounye a lyon yo pral tounen zòrye. Sa vle di kisa? Sa vle di, avan yo te antre lakay la, Jezi te gentan la. Ou konprann? Antouka, nou la, nou p ap fè bak, n ap tounen travay. Ou konprann? Men n ap tounen, nou pa rete pase yo konnen. Nou se yon pè de fanmi avan tou. M pa ka kite fanmi m nan yon sitiyasyon petèt ki dwòl epi pou m vin nan fè live, non. La, Jezi di petèt se, la se tèt pa m avan. Ou konprann? Paske m pa ka vin fè fòm sa. Ou konprann? Pou m pa vin, ou konprann? Gen bagay m pa bezwen di antre parantèz. Fè fanmi ap reprann li. Moun ki te yon ti jan pi mal pou reprann li, se petèt madanm mwen. Paske nan tèt madanm mwen, li di ke m pa travay pou sa. Men, nou se kretyen. Kretyen pa gon kesyon de travay pou sa. Kretyen pa gon kesyon de pa travay pou sa. Pou bon plezi Bondye, li ka kite w fè eksperyans. Ou konprann? Konprann? Mèsi chak grenn moun. M pa gen mo pou m remèsye nou non, m pa gen mo. M pa gen mo. M pa gen mo. M pa konnen petèt si Maj ap salye nou. Si.